Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye, kòman aktivite nou ye? Jodi a m pote yon ti chiktay pou nou, m pral montre nou kijan mwen fè sa. Sa nou bezwen, nou bezwen aransò. Aransò, m itilize, se aransò sa m jwenn nan moman an. Nou ka itilize lòt la, l ap pi bon pou nou. Sa se pwav m pral itilize. Epi sa se yon epis. Si nou pa gen epis sèch la, nou ka itilize pèsi ansanm avèk piman sèch, tout bagay sa yo. Oubyen nou ka itilize pwòp epis nou. Epi sa se dlo zoranj sur la m pral itilize. M renmen dlo zoranj sur sa paske li gen pwav, li gen pwav ladan ansanm avèk lwil loliv sa nou wè m pral itilize pou chiktay la. Sa se mwatye zonyon. M te prepare tout bagay, mwatye zonyon, pwavon vè, pwavon wouj. Sa se piman pike m tou rache. Sa se 3 grenn piman pike m tou rache ansanm avèk echalòt. E 2 grenn echalòt avèk mwatye sitwon sa. Nou ka itilize yon sitwon, men m pral itilize yon lòt dlo sitwon, se sa k fè m ap itilize mwatye sitwon. Ok, donk se tout bagay sa yo m pral itilize pou chiktay la. Pou kòmanse chiktay la, sa m fè, m retire tèt la, m retire po a, kounye a m pral mete l bouyi. Apre l fin bouyi, kounye a m pral retire tout zo yo ladan. Men, lè se lòt aransò a ou itilize, ou pa bezwen fè tout sa. Ou ka just vide dlo cho sou li, ou mete dlo a bouyi, ou kite l tranpe, apre sa, ou just rache l, paske lòt aransò a, m pa kwè l gen anpil zo ladan l. Men nan moman an, m pa te jwenn lòt aransò a, se sa m jwenn. Sa m jwenn nan, epi bon. Se li m itilize. Men m konseye nou pran lòt aransò a, l ap pi fasil pou nou. Just mete dlo cho ladan, epi apre sa, kòmanse rache l. Si l gen ti zo ladan, retire ti zo. Epi pou w ka kòmanse chiktay la. Nou ka wè m ap retire zo ladan. Tout ti zo m wè, m ap retire ladan. M pa tèlman renmen aransò a, men se li m te jwenn, m ap itilize. Nou ka wè kounye a, m fin retire tout zo ladan. M pral mete l nan bagay sa tankou pou m ka bay. Paske lè se aransò antye a, li yon ti jan rèd. Lè ou jwenn sa ki prepare a, li yon ti jan pi mou, li pi fasil tankou pou w ka travay ansanm avè l. Lè se antye a, li pa fasil paske li yon ti jan rèd. So, se sa k fè m ap itilize bagay sa pou m ka fè l fen. M fin, kounye a m fin pase l ladan, nou ka wè ki jan li ye. M pa tèlman renmen aransò antye a paske li pa vrèman soti jan l konn soti. Donk, pou kòmanse, m mete chodyè m cho, m mete lwil doliv mwen, epi kounye a m pral ajoute pwavwon ansanm avèk zonyon mwen. Aprè, kan m fin fè tout sa, kan m fin ajoute pwavwon ansanm avèk zonyon an ladan, m pral etenn dife a pou m ka ajoute lòt bagay yo ladan. Paske lè w kite l sou dife a la, ou nòmalman fou a deja cho, ou pa bezwen kite tankou dife a anba l, tankou pou l pa twò seche. Se sa k fè w wè kan sa yo fin fri, epi m just fèmen dife a pou m kontinye mete sa m gen pou m mete ladan. Epi si w poko abone, abone a chanèl la, pa bliye like videyo a, pataje videyo a, voye zanmi w, fanmi w abone ak chanèl la. Epi kontinye gade videyo a, nou ka wè kounye a la fri, lwil la vrèman cho. Epi kounye a m ap mete aransò a m te rache a. Wè jan m di nou an, m pa tèlman renmen jan aransò sa rache a paske l yon ti jan rèd. So, m jis ap travay avè l, men m pa tèlman renmen aransò sa, m prefere lòt la ki tou prepare a, ki tou rache a. Si w jwenn li, prefere itilize sa ki tou pre, ki tou, yo tou retire zo ladan, bagay sa yo, se just vyann, vyann aransò w jwenn nan. Kounye a m ap vire li, kounye a m pral ajoute moso sitwon nou te wè avan an. M ajoute moso sitwon an. Epi apre sa, m pral ajoute epis sèch la. Pou epis sèch la, ou pa oblije tankou gen epis sa a, ou ka itilize tankou epis ou genyen. Nenpòt epis ou vle ajoute ladan. Kounye a, m etenn dife a, m ap ajoute epis sèch la ladan. Ajoute epis sèch, m ajoute ti dlo zoranj sur la, yon ti bouchon. Kounye a, m ap ajoute ti pwav. Epi, sa se echalòt la m ajoute ladan ansanm avèk piman pike a. Apre sa, depi w fin ajoute tout bagay sa ou fini. Se jis yon ti sitwon m ap ajoute ladan ankò la. Apre sa, ou fini. Chiktay la prè. Ou ka manje l ak kasava, pen, a sa w vle. Men li vrèman, vrèman pike. M espere nou te enjoy videyo a. Epi, n ap wè nan lòt videyo. Bye bye, guys. N ap wè. Bye bye.